Hey, sa k pase? My name is Davy Liver JM. Se toujou yon plezi pou nou jwenn nou sou chanèl sa ki se egalman Davy Liver JM. Alò, nou te di n ap pran poz sou chanèl sa pou nou pa fè videyo pandan yon ti tan, vu de eta sante nou. Men nou pa ka pran poz lan apèn fin tande Zafèm fè sa. Zafèm an toune an Ayiti e an Repiblik Dominikèn, yon toune nasyonal, m pa ka di entènasyonal, Sendomeng se tou pre nou la, nou pa ka di sa. Donk, Zafèm an toune an Ayiti, se pou la tout premyè fwa, apre, e, bon, bagay ki kontajye an, albòm Zafèm nan, se yon bagay ki trè kontajye, ki deyò an pou lenstan lan, ke tout moun pran nan kouran sa, nan maladi sa, nan fyèv sa ki deyò an. E Zafèm fè yon bagay ki atire atansyon m. Kisa li egzakteman? Pandan Zafèm ap jwe, Dener Ceïde pral jwe mizik sa ki rele Dlo Dous. Epi sa pase anndan mizik lan. Sot gade nan videyo a la ke Zafèm ap jwe. Mizik lan apèn kòmanse, Dener Ceïde ki pral kòmanse mizik lan, epi ou ka wè Dener Ceïde jis kòmanse mizik lan, li pral kòmanse chante, piblik la pran l epi ou wè misye di, yo pran l nan men m, kite yo, se zafè yo li ye. Donk se jis pou moutre w ke enfliyans Zafèm genyen pou lenstan. Se pou moutre w ke albòm Zafèm nan, Se yon albòm ki trè kontajye. Lè m di yon albòm ki trè kontajye, se tankou se yon fyèv malarya. Se tankou se yon fyèv tifoyid ke w genyen. Ok? Se tankou se yon maladi kontajyez an jeneral. Albòm sa depi w koute l, ou tou konekte. Albòm sa depi w tande yon mizik ladan l, li pa mande pou w dekole. E se youn nan ra albòm, ra, ra, pou m ta di ra albòm ki fèt ke w gade sou YouTube san okenn videyo, ou wè majorite odyo yo, majorite odyo ki sou albòm sa a, ki poste sou YouTube, yo fè dè milyon de view. Ou pral mande kòman sa fè fèt pou yon albòm, se sèlman odyo k ap jwe, epi pou wè sa. Sa se prèv, sa w ap gade sou ekran la. Sa w ap tande la, sa se prèv de pasyans. Sa se prèv moun ki kwè nan sa ke l ap fè a, ke sa l t ap prepare an, pou l vin delivre yon tèl machandiz. Bravo Dener Ceïde. Bravo. Li pa fasil, mwen menm, m te di sa nan yon videyo deja, se raman pou wè yon atis ayisyen, ou yon band ayisyen fè yon albòm, pou wè fanatik ap chante yon mizik depi nan kòmansman jiska lafen. Ok, san rate yon mo. E sa pwouve ke albòm Dener Ceïde lan, si te gen yon enstans konsène ki t ap bay pri ou ankò prim, sa a ta sipoze yon albòm platnòm imedyatman. Sa se sa l ta dwe ye selon mwen menm. Antouka, e Dener Ceïde ap fè zafè l, fanatik yo ap chante pou Dener Ceïde, mwen menm m pral mande n pou n chante pou mwen tou. M pral mande pou ke nou pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, kite yon kòmantè, di kòman w santi w kòm fanatik mizik, kòm fanatik yon djaz kèlkonk. Lè ou gade ou wè Dener Ceïde e Reginald Cangé e tout rès mesye yo ki nan ekip lan, epi ou wè djaz lan soti yon albòm, depi yon mizik kòmanse jwe sou albòm nan, piblik lan pete kouyi avè l. Di m sa w panse de sa nan kòmantè yo. Èske gen yon djaz ayisyen ki fè l deja? Si gen youn, ki djaz ki fè tout albòm li, kote lè l al jwe yon kote, kèlkeswa mizik ki jwe sou plak lan, tout moun leve danse? My name is Dave Lever JM. Si w fèk rive chanèl sa, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. Kite yon kòmantè, like videyo sa, epi share l tou. Zafèm! Ann al bwè yon ti dlo dous ansanm. Oh! M bliye di sa. Kite yon kòmantè, like videyo a, epi share li. M ale.